Premye minis la, Joseph Jouthe di li choute dèyè minis ki t ap vin prezante bidjè a. Se konsa li t ap pale. Sa se e de ka. M gentan rezoud pwoblèm refòm de Leta a, bay Leta yon vrè bidjè. E ki fè nou wè bon bidjè a poko ka vote la? E paske m pran minis la kout pye nan konsèy dè minis ak bidjè a. M fè 6 mwa minis finans, m ap di w bidjè a pa bon. Se abitid nou, nou menm se ekspè nou ye nan fè tenten. M di bidjè a pa bon. Enben, kòm de tout fason yo ta pral refè gouvènman, mwen m pa t konnen m pa t minis ankò. Paske sa pa t enterese m. Epi la force des choses, oubyen Bondye fè m vin premye minis. Epi l parèt sou tab la avèk menm tenten bidjè a, li pote l vini. Lè l fini, li fin pale pwòp franse li. Epi m di misye, ou mèt rantre lakay ou al refè devwa w. Parce que ce budget dont vous présentez là ne reflète pas la grande vision prônée par le président de la République. W ap fè bidjè, Leta pa gen gri. Kouman yo rele bagay sa? Administrasyon piblik pa gen gri salaryal. Se yon barèm li genyen. Nan barèm lan yo flanke w kote yo vle ladan. Ekoute, an nou serye. Si n ap fè peyi, an nou fè peyi. Si n ap fè grimas, an nou fè grimas. Èske nou konprann? Istwa a se la li ye. Kounye a kite m vin tounen avè nou sou politisyen. M pa bezwen konn anbisyon nou, sa pa enterese m. Men, lè yon nèg kandida nan yon peyi konsa la, ou kandida pou kisa? Definitivman, m pa konprann. Sa w pral dirije pou kandida a? Se yon peyi ki pa egziste. Li pa egziste ni sou papye, ni dans le réel. Epi w ap mache, ou mete yon bann pòtvwa, w ap fè bri, ou gen yon bann, eskize m mo yo, yon bann salopri k ap mache dèyè w, k ap anmède moun tout lajounen. Ou pa konprann sa k di w, w ap voye wòch, tout gang nan peyi a se nou k fè yo. Manti tout lajounen, nou pa respekte pèsonn. Non, nou rive yon lè nan peyi a gen de bagay fò nou respekte. Ou wè mwen menm, premye minis la gen bagay ou mèt pa eksplike, m ap kase ren w. Se mwen ki premye minis.